Monde une fois 509, toujours là pour te servir. Les nouvelles du monde ici, pour te garder bien informé. Bonswa tout moun, nou kontan pou ke nou avè w jodi a nan sousi pou n kapab fè w viv travay k ap fèt oubyen se zam ap fèt nan sousi pou kapab repare e m kapab di tiyo ki te debwate pandan ke te gen yon gwo lapli li menm an ki te pase e ki te tonbe alò e tiyo a li menm li e dlo rivyè a te vini epi tiyo a li menm li te debwate. Kidonk travo de reparasyon yo kidonk y ap fèt aktyèlman. Nou menm nan Monde Info 509 kidonk nou vini nan ide pou n kapab fè w viv kijan sa li menm e li ye paske resamman gen direktè Sezam nan an palan de Valery ki fè konnen ke nan yon ti tan ki pa twò kout alò ki pa two long, moun yo ap gen chans pou yo kapab rejwenn dlo a nan wobinè yo. E nou menm ki se zye popilasyon an, e Monde Info, nou te oblije vini la a nan ide pou nou kapab fè w viv kijan sa ye. Paske nou aktyèlman nou nan pon Abriko, pon Abriko nou konnen ki fè lyezon ant Senmak avèk Od Senmak, e santre vil lan sitou, e nou konnen sa fè lontan depi ke pon sa a li menm li tonbe, e malgre te gen de manèv ki t ap fèt oprè de gouvèneman Jovenel Moïse lan, nan sousi pou yo te kapab gen e yon pon metalik, sitou avèk, n kapab di, minis travo piblik la ki se, alò, Joadè, non an pa vini egzakteman, men m kwè yo te gen yon travay ki t ap fèt e te genyen de materyèl ke nou ki sou kote an la, ke n ap gade, ki te disponib pou te kapab fè travay sa. Ebyen, jodi a, gwo lapli ki te vini an te pèmèt ke tiyo an li menm li debwate, vil la pa ka alimante avèk dlo potab. Sa vin, sa gen yon bon ti tan, sa vin fè koz ke e non sèlman e pyès ke yo te bezwen yo, se de pyès ki pa t ditou fasil pou yo te kapab jwenn e finalman e n ap gade la, jan w ap swiv li an, sa se yon pye ke y ap fè nan sousi pou kapab kenbe ray la, epi aprè sa pou yo adapte tiyo an pou moun yo kapab jwenn dlo nan sant vil la, jan sa te konn fèt avan. N ap gade imaj yo, e n ap gade pou n wè, n ap swiv, men malerezman nou pa gen yon responsab e konpayi an la ki se Sezam, petèt ki ta kapab ba nou plis eksplikasyon de travay la, li menm k ap fèt la, paske direktè a siman li nan biwo l e jodi a. E m pa konnen kijan yo pral redrese, èske ap gen yon pye k ap fèt la, èske ap gen yon pye k ap fèt sou lòt bò, nan sousi pou yo kapab byen adapte, m kapab di, tiyo an li menm ki debwate. Wi. Sa se pon an, jan ke n ap gade l ki te la deja, ki te tonbe. Epi, sa fè lontan. Kounye a, moun Odsenmak oblije koupe lòt wout pou machin kapab pase, yo menm tou pou kapab pase. Nou menm n ap vini la, se nan dlo a, nou retire bagay nan pye nou, nou pase nan dlo a, nan ide pou n kapab vini fè w viv imaj travay reparasyon li menm k ap fèt sou tiyo a, paske moun yo ap soufri anpil, e sitou gen de dlo kamyon ke moun yo ap achte la ki pa bon ditou, yo bay moun yo gratèl, yo bay medam yo enfeksyon, k ap itilize dlo sa yo pou fè twalèt yo, kidonk dlo yo pa bon ditou. E se nan ide sa ke nou menm nou la, pou n kapab wè egzakteman nan ki nivo travay yo ye, kòman sa li menm l ap ye. E jan ke Sezam ap fè travay la. Premye pye yo fè a, li valab. Nan lòt faz pou ale desann anba lavil la, ray sa a yo ta dwe plante 2 bout ray epi pou yo koule beton nan dèyè l pou bay ray la yon asiz. Premye pye yo fè a, sa ka rive yo fin leve ray ki te tonbe a, epi lòt ray la vin leve ankò. Men si Sezam gen posiblite, li dwe fè yon lòt bout ray oubyen pye nan bò sa pou l ka kenbe tiyo a. Paske lè dlo a vini, l ap gen pwa, li p ap ka rete san ke li pa. fè dega pou l ta fè a. Depi yo ap leve ray la, lòt bò a ap leve an menm tan tou. Kounye a ou vle di m ke pye sa m wè a se inik pye ke Sezam ap fè la? Wi. Li pa, li se, kidonk nan pati sa a, p ap gen pye? Bon, daprè jan m konprann, se pye sa a sèlman yo prevwa fè. Men sa pral depann lè y ap leve ray sa a, si l dekonekte, y ap sètoblije fè yon lòt pye pou li. Ok. Se, kòm pa gen Leta tou, pa gen Leta ki pou ta fouye bouch nan dosye a, men se Sezam ki wè sa l ka fè, paske se pou direktè a pran men li. Si l ap fè yon travay pou satisfè popilasyon an, se pou yo ede popilasyon an nan mezi ke yo ka ede l. Men ou gon ide de lè travay sa e dlo a te pase, li te debwate tiyo a? Bon, nan lè sa, nan lè tiyo a tonbe a, se dan la sware, m pa ka ba w esplikasyon de sa. Paske se dan la sware lapli a te tonbe, nan demen maten tout moun parèt pa gen dlo, dlo a t ap fonksyone nòmal, epi tiyo a vin tonbe, tiyo koupe. Men sa gen yon bon bout tan? Wi, li gen kèlke mwa. Ok, li gen kèlke mwa, men kounye a, Sezam li menm vin pran desten an men la pou l wè nan ki sousi yo kapab bay popilasyon an dlo, se sa fè ke yo vin a travay sa jodi a. Egzakteman, se konsa. Paske popilasyon an ap soufri anpil. Menm jan ou t ap di talè a, gen anpil moun k ap achte 2 kamyon dlo, se kamyon dlo pi yo ye, dlo yo bay medam yo pwoblèm, gen moun ki pa ka benyen avèk dlo yo, paske popilasyon ap soufri. Popilasyon ap soufri anpil pou dlo a. Men depi Sezam wè li ka ede popilasyon an, abyenke gen dezòd k ap fèt nan dlo yo, men nou ta mande pou Leta ayisyen pran men yo pou dezòd k ap fèt atravè tiyo Site Sentayo. Paske pèp la ap soufri pou dlo. Menm moun nan zòn Site Sentayo ap plenyen pou dlo a tou. E dèfwa lè dlo a desann, yo pa ka jwenn dlo. Ou pale de dezòd k ap fèt nan Site Senta, ki jan de dezòd li ye? Paske mesye yo pete tiyo a anpil. Gen dèfwa gen moun ki ta jwenn dlo a lakay yo, yo pa ka jwenn li paske yo fè gwo basen. Yo fè gwo basen, lè sa, sa vin bay pwoblèm anpil. Alò w ap pale tiyo mè Sezam nan? Mè Sezam nan, yo pete, m sonje, si m pa raple m, m kwè Sezam fè defisi deja. Sezam fè defisi deja. Se mesye yo pou mete gason nan gason yo pou yo fè sa y ap fè a paske si nou ou gen yon timoun ou kite timoun nan fè sa l vle, pi devan l ka ba w pwoblèm. Se papa pitit ki frennen pitit la de dezòd ke l ap fè. Ok, mèsi. Dakò. Vwala, se te vrèman, medam, mesye, yon sitwayen nan zòn nan, li menm ki t ap eksplike nou ki jan sitiyasyon li menm li ye, e kòman travay la li menm li ye, e m panse ke moun Sezam yo, y ap di nou plis. Mèsi tout moun. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.